N ap di ou ke a chak fwa ke w ap antre yon moun nan lavi w, chèche konnen ki moun w ap mete nan lavi w. Paske lavi a bon pou fè ekip, men chèche konnen avèk ki moun w ap fè ekip. Anvan ou konfye yon moun oubyen avè yon moun, mennen ti ankèt sou li. Pa byen avèk nenpòt moun. Wè w wè moun nan w pa konnen l. Chèche konnen moun avan ke w kapab fè zanmi ansanm avèk li. L ap vrèman bon pou ou. Sonje ti konsèy sa yo, toujou sonje yo, sa ap ede w. Kèlkeswa sa w ap fè, w ap toujou jwenn kritik, men toujou sèvi de kritik ou yo pou w kapab amelyore sa w ap fè a pou l kapab fèt pi byen. Moun yo ki ap kritike w la, li enpòtan paske lavi a se je fòs kontrè a. Se byen avèk mal la ki bay sans a vi a. Moun k ap kritike w yo ap fè w fè bagay yo pi byen, se sosyete a ki ap benefisye. Pa rayi moun ki pa renmen w, toujou renmen tout moun. Kisa sa ap koute w pou w renmen moun? Konbyen kòb sa koute w? Bondye voye nou pou n kapab viv byen ansanm. Paske lavi a se yon bèl bagay li ye lòske nou yonn nou kore lòt, nou yonn panse ak lòt, nou yonn vrèman apresye lòt, nou yonn kore lòt san ipokrizi. Li ap enpòtan pou ke fanmi yo kapab renmen yonn lòt tout bon. Si nan fanmi yo pa gen renmen, gen ipokrizi, gen jalouzi, kòman n ap fè vle pou ke legliz yo kapab avanse, pou ke legliz yo kapab ale mye? Se fanmi yo pou nou kapab regade. Jan ke lontan fanmi yo te konn ede lòt, yonn ede lòt avanse. An nou bat pou nou kapab tounen avèk menm pratik yo. Sispann fè mal, pa fè lòt frè w soufri, pa fè frè w mal, paske se pase w ap pase, ou an tranzit sou tè a. Dakò fanmi pa m, dakò frè pa m, konekte avèk frè w, ede li avanse. E sa ap fè sosyete a ale pi rapid, n ap ale vè lavan. Mèsi.